menm, pou moun k ap gade, nou konnen ou gen yon bon ti tan la depi w gen yon moun nan vi w. Sa k ap fèt menm, kijan misye ye? Li pa pi mal non, l ap degaje li, l ap travay, m renmen l anpil. M renmen l anpil, li renmen m anpil. N ap eseye kenbe bagay yo, e li gen pwojè maryaj tou. So, fè l pase anpil. Nan di ke nou pral marye. Ki bò, ki kote? So, m fè l pase anpil mizè, anpil mizè tou, so, m mande l padon pou sa. E konnen l padone m tou, so, m renmen l anpil. Jiska prezan, gen anpil moun ki wè se yon art couple, ki vle di ke ou menm Misty, gen anpil moun ki pa t janm wè sa te ka fèt. Ebyen, the beauty and the beast, la belle et la bête, se konsa l ye. So, anyways, then, but li menm li eseye aprann mwen devlope yon lòt bagay lakay mwen. Yon moun ka wè m vin gen akeri plis sajès kounye a, plis kalm. M te vle demanti sa paske m pa pral marye avèk Fantom. M gon nouvo coup de cœur. Vin pi kalm, se gras a li. But m renmen l anpil, m vle di l padon ankò, sa ki pa gen rapò a sa ye. Men byento l ap yon married girl menm jan m ap yon married man. Bèl bagay, nou konnen w M te demanti sa. Donk se pa vre. Tonbe, lè m tonbe, kounya tonbe tonbe, m pa ka pran souf m jennen menm gade m wè sa m sot nan li. It's been very sad, but m se yon moun ki gen lafwa, m se yon moun ki renmen moun, e m konnen God will guide me through this.